Bonjou, bonswa. Kòman nou ye? Nou se Rendy Stanley Pierre. Nou se administratè Grace Production. Kote nou gen yon trè bòn nouvèl pou nou menm. Men jiskavan, kite m salye entènot, tout sipè branche, kote ki konn toujou branche nou chak lè ke n ap pale. E nou gen yon trè trè bòn nouvèl jan ke m te di talè an. Bòn nouvèl lan se pa rapò ke vi avèk de seri de bagay, gen anpil bagay moun yo mande nan kominote an. De ce fait, gen yon ajans ki travay de konsè ansanm avèk Grace Multiservice. Grace Multiservice, kisa li ye? Grace Multiservice, se yon ajans kote ke li toujou bay sèvis, tankou nan domèn bay lekòl CNA, yo bay nan imigrasyon, sèvis nan imigrasyon. E pa menm sèlman sa tou, menm nan travay tou, yo chèche travay pou moun epi pou yo voye moun yo al travay. Men kote sa yo toujou rele yo kay madan Janjan. Depi w tande kay madan Janjan, konnen se youn nan sèvis sa yo kote w ap vin pran. Men sèlman sa tou, yo fè tankou si pa egzanp ou menm a kraze monnen, ou bezwen achte yon machin, yo ede w tou pou w kapab gen yon ti machin. Tankou m konnen ke gen anpil moun ki te antre nan pwogram imanitè Pawòl la, ki gentan ap fè yon pakèt efò pa rapò ke yo gentan gen ti machin yo, yo ap woule tou sa pou yo ka al travay. Men se gras ansanm avèk Grace Multiservices. Men de ce fait, pa rapò avèk tout sèvis sa yo, kote Grace li menm l ap bay avèk kominote ayisyèn lan, kounye a menm kominote ayisyèn lan, lè pou yo al fè paspò, yo di konsa ke se jis Washington pou yo al fè paspò, oubyen swa Chicago pou yo al fè paspò, pou yo al kondwi konbyen è de tan pou yo ale, swa paspò yo ta pèdi, oubyen paspò yo ta ekspire. E se la yo ale. Kounye a, yo di konsa, pou ki rezon nou bò isi an, nou fè imigrasyon, nou nan domèn CNE, nou nan tout domèn sa, pou ki rezon ke nou pa ka vini ansanm avèk yon bagay konsa bò isi an. E sa k fè, yo menm, bò kote pa yo, yo fè patenarya ansanm avèk yon lòt ajans ki se Kwabizon Multiservice. Se non ajans sa, kote ke yo fè patenarya, kote ajans sa li menm, l ap vini bò isi an pou li kapab fè sa k rele paspò pou moun. Swa paspò w te ekspire oubyen paspò w te pèdi, tou sa, e m panse avèk Grace Multiservice e de konsè ansanm avèk Coalition Multiservice, yo menm yo ap tann nou tout la samdi k ap 26 avril 2025. L ap kòmanse a 9 è tapan, 9 è boul pou 6 è PM. Se a lè sa yo ap tann nou. Adrès lan se 9820 East 38e Street, Indianapolis, Indiana, zip code la se 46 235. Ban m reprann l pou ou pandan w ap ekri l. Se 9820 East 38e Street, Indianapolis, Indiana, zip code la se 46 235. E si toutfwa ke w ta bezwen yon kontak pou konnen avèk ki pyès ke w ap gen bezwen nan jou a pou vini, kontakte 317 752 37 32, 317 752 37 32. Se tout sa ke Grace Production, enfòmasyon sa ke w te li vle te pataje ansanm avèk nou. E nou va remèsye chak moun ki pral pran ti tan yo pou yo tande, e tou nou menm tou ki gen pou fè deplasman pou nou vini samdi si Dye ve. Deja, degaje nou pou nou vini bonè, pou nou kapab ale bonè. Se te frè nou, Rendy Stanley Pierre, e n ap wè samdi si Dye ve ki gen pou 26 avril la a 9 è tapan, 9 è boul.